Ka? Let me tell you something, m ap vann pwèl nan bouda m pou m ka kanpe. I'ma sell everything I have. M ap kòmanse rele limena m gon valiz Chanel la, m t achte l pou 10 000, ban m 3000 dola pou m ba ou l. Cheri, you have a brand. Cheri, ou pa ka blame moun nan pou, like yo, men sa pa fè sans pou mwen. So kounye a, ann fè lojik. Ou fè tout chè de poul leve sou. Ann fè lojik. Kounye a, ann sispann fè bri, ann fè lojik. Ann fè lojik. Ann fè bagay bouzen a brenn. Ou konnen ou ilegal nan peyi a. Relasyon kraze. An palan de manman. An palan de manmi Li pa legal. Li ilegal. So, ou konnen ke ou ilegal nan peyi a. First of all, ou resevwa papye kot, ou konnen pou prezan nan kot. Premye bagay m ap fè, how the hell do I get a damn lawyer? Moun yo di konsa manzè pat konnen si l t ap flanke l deyò. E sa k fè li. Li mèt pat konnen l t ap flanke l deyò, but li te konnen l pral nan kot pou pitit li. I don't care about flanke l deyò. M p ap pale de bagay mete deyò. Leta avè m avèk vè. Nan konbe konbe. E konsa ou pral estime l. Cheri. Se konsa ke yo travay. By the law, e konsa yo menm yo travay. Li t ap still ka wè pitit li cheri, menm si yo estime l sa pa gade moun. Men li te kòmanse wè timoun nan. Sa ki vin pase, e mwen gen screenshot yo la. Sa ki vin pase, lè misye ap mennen timoun nan son bagay li vle. Li toujou renmen nèg la, nèg la montre l fè chawony, li vle fè chawony toujou. E sa k fè nèg la vin entèdi tout bagay nèt. Nèg la montre l fè chawony, li vle fè chawony toujou. E sa k fè nèg la vin entèdi tout bagay nèt. Li te kòmanse wè timoun nan. I mean. Èske l ekri? Mesaj lan? Yo la. Non, li menm ki ekri l. Ekri nan mesaj lan. Epi Manny Boy poste tout tèks mesaj manzè la nan moman an la. E sa k ap pase nan TikTok la. Kounya la? Wi. Mwen montre yo. Bouzen ekri sòm yo jwenn yo ta fè chawony. I don't know, istwa sa yon ti jan konplike, li yon ti jan. Li yon ti jan pa fè sans. Sof sa ke mwen santi, mwen santi ke she's a. Tout tèks mesaj e. M pa t vle fè bagay sa avèk Ayisyen. Men m pa wè kote l di la. Li poste tout. Ou te bezwen kouche avè m ki fè m pa vle ba w pitit bagay whatever. I mean. Li pa vle pran zen an non. Li vle mete zen an nan nivo pa l. Mwen jis panse ke, mwen jis panse ke misye pa t sipoze, misye, I mean. I don't know. M panse ke si misye te vle, menm si se ba l 2 jou a ti pitit la, m panse sa t ap ede misye tou li menm. You know? Menm si se 2 jou. Non, misye se pini l ap pini manzè a timoun nan. Ou konprann? Menm si se 2 jou. Madanm gade! Pitit la e pitit ou l ye, ban m ba w ide pa m. Pitit la e pitit ou l ye. Papa pa konn pran pitit. Kou pitit la gen 14 an, 16 an, l ap bat papa byen bat l ap vin jwenn. Tann, tann, tann. Yeah, but can she wait that long? W ap di l pou l rete jiska 14 an? Fè yon lòt pitit cheri. I mean, can she ready to take her? To take care of her? Yeah. Are she ready to take care of her? Why wouldn't she be? Ma ou k ap di w voye bouch ou nan bagay sa. M pa dwe sa l pral di. Sa di, babe. Men tiye bouch ou nan bagay sa. Sa di, babe. M pa dwe sa l ap rele w pou di w kite bagay sa pa rantre ladan l. Ok. Christina, wi. Anben ok, baby. Mari m di m konsa kote nou sòti nou kite vann nou tonbe nan zen sa. Sa nou pèdi nan zen sa. A pa mwen. Non, m pa gen telefòn. Al pran mwen pou mwen. Pran pou mwen cheri. Poukisa w mete sou sa nan telefòn nan? M pa konnen, chanje mwen, m pa konnen sa m ka. Ann ale guys, mari m koupe sa sèk. Koupe m sa sèk. Sèk. Depi King nan pale se sa. M te konnen sa pral ye ap vin yon fou. E kòman te vin te pa yon fou. Y ap gentan koupe sa yo mete l sou rezo sosyal. Antouka. Sijè sa son sijè ki yon ti jan konplike guys. Wi baby. Li vrèman konplike. Li pa senp. Non, ou prepare? Ok guys, map mete krèm kò kawòt la pou nou. Li pa senp, but on sèl bagay m konnen. Mwen menm, I don't care kòman bagay la tap ye. Depi l saji de pitit mwen papa. Yo di w mari w di w pe w la nan pa w la ankò wi alo. Yo gentan koupe sa yap koupe a sèm. Depi l saji de pitit mwen, m konnen m tap la, m tap prezan. Menm si se anba dlo m pase, but she, li menm li ka gon rezon ki fè ke l pat ka la. And then now that's, se price a peye an sa. You know?